Mwen wè nou di m Josue pataje mesaj la avè nou. Kòlèg yo, menm si se pa kòlèg anm nou ye, kòlèg yo mouri. Jan l esplike bagay la, se pa vre. Se pa vre. Sekirite mèri yo vini la ki vin rele m. Yo di m Tony mouri. M di se pa vre, Tony ka fè aksidan, byen ke m pa t ko konnen, m di ka fè aksidan, li pa ka mouri. Yo di Tony mouri, Tony mouri, Josue tchwe Tony. Men kòman li fè bagay la moun yo. M pa mande moun nou kwè m. Si nou vle kwè, n ap kwè Bondye. Josue ap toujou fè dwa defans. Mwen menm kote m ye la a, m ap si m ap soufri ak 7 ti elan ye nan men m. M pa mande Josue pou l fè anyen pou mwen, m pa mande menm si yo ta jwenn Josue pou yo fè l anyen. Josue antre nan biwo Tony. Li di Tony maten an n ap desann nan lari a. N ap ay fè yon ti netwayaj. Tony di pa gen pwoblèm, w ap desann, mwen m pa prale non. Ou mèt ale. Li di non, ann ale. Tony di m pa prale, ou mèt ale. Li di ann ale, Tony di m pa prale, ou mèt ale. Lè li fòse Tony, li fòse Tony, Tony di oke ou mèt ale. Sekirite m nan mennen sekretè m nan ale. Kon li vini, m ap pran moto a, m ap rapousib ou. Li di non, Tony ann ale, se mwen k ap kondi m sou traktè a. Tony di non. Moun yo, sekirite yo bay temwanyaj, daprè moun ki te la, Josue antre an blag nan griyen dan, li mate anba Tony. Li leve, lè li met chita sou traktè a. Chofè traktè a di majistra Josue, m ap kondi. Li di non, se pa ou menm k ap kondi. Se mwen menm k ap kondi k ap traktè a. Kounye a, chofè a di, ou pa chofè, ban m kondi. Li di non, se mwen menm k ap kondi. Moun yo, li vin tou pare sot Pòtoprens samdi a pou Tony. Kon li rive, l ap desann mòn komisarya, gon moun ki jwenn avè l. Moun nan di, ma, ou pa wè, ou pa sou wout la, ansanm, ou se sou kanivo a w ap kouri, ou pa sou wout la, e avèk traktè a, pa respè figi nou, li di moun nan, kolangyèt manman w, sa w fout konnen. Kon li rive pi ba, li konn sa li pral fè, se sa k fè li te mande kout di. Kondi traktè a, Josue pa chofè pwa lou moun yo, ann serye non. Gen machin, Josue, traktè a gon chofè, si li pa t konn sa li t ap fè, li t ap pran machin, li te met Tony nan machin nan. Si se nan machin Tony te tonbe, Tony t ap kraze, li t ap fin mouri lopital, men se pa konsa li t ap mouri. Li t ap di chofè, ou mèt desann ak traktè a, mwen ak majistra Tony n ap desann nan machin. Li pran pwa lou a, kon li rive, machann pèpè k nan ri Dikè yo, y ap gade, lè yo gade, yo wè traktè a ap vini sou bò raje a, li pa nan mitan wout la menm. Y ap rele anmwe, mezanmi, yo di, ki moun k ap kondi traktè sa, ki moun? Kon li rive nan espas pou li tchwe Tony an, moun yo, li lage traktè a sou Tony. Lè li fini, li ouvè pòt traktè, li soti. Lè li rale chofè a moute, chofè a te nan mitan, Tony te sou bò dwat la nèt. Lè li rale li moute, chofè a di, lè moun kòmanse parèt, chofè a di, men majistra Tony anba traktè a, li fout rale chofè a. Lè moun yo vini, yo wè lòbèy la fèt, yo vin pou yo rele anmwe, Josue brake zam sou yo. Josue brake zam sou yo, moun yo. Josue moute nan komisarya, li brake zam sou moun yo. Li pa menm di, degaje nou pou nou wè si nou ka pran chen. Li pa di sa. Se sa li te vin fè espesyal. Se sa, poutèt madanm ni Odeline, Odeline Danis, ki sekretè jeneral mèri a, ki kontab an menm tan, k ap fè maledve, Tony mande pou li revoke l. Se pou sa li manje Tony an. Se pou sa li tchwe Tony an. Josue pa ta ban m koulè kado sa a. Gwo tèt prestasyon sèman Tony, 22 me, 2 zan. Majistra yo souple, menm si se kòlèg nou Josue ye, ann serye non, nou te konn tout lit yo, nou te konn tout batay yo. Tony te toujou mete nou okouran. Pa koute Josue k ap di nou li frape non moun yo. Moun yo! Gon Letènèl nan syèl la k ap gade. Gon Bondye k ap gade anlè a. Gon Bondye k ap pran nòt. Bon, sa se te vwa madan Tony Vergneau. E odyo sa, m espere ke la va sèvi. E, a wi. 22, 22 me 2017, 22 me 2017, 22 me 2018. E vwa sa, li gen tout enpòtans li. E pèmèt a tout. Ki dat, yè se te ki dat? E 22 me. 22 me. Donk se jou pou jou. Donk jou pou jou, dat pou dat. Tèt chaje. E se sûr ke 2016. 2016, wi. Jou pou jou. Donk jou pou jou, dat pou dat. Bon, e sa se yon odyo ki la, ki disponib. E se sûr ke madanm nan konn de kisa l ap pale. Mwen byen kontan tou. E pandan odyo ap pase, epi gon youn nan vwa vrèman, e an tèm de radiodifizyon, Daremon la. E Daremon, Gen enpresyon se. Non men koute, ekoute, pa janm gen lafimen ki sòti dan dife. Dayè yè, popilasyon t ale pou yo lenche majistra Josué Alusma. Yo t ale pou yo pran misye. Paske enfòmasyon sa te deja nan lari an. Bon, sof ke sa n ka di moun yo ki, ke menm majistra Alusma konn sa. Antre li menm a Tony Vène, yo pa gen benyen kache lonbrit ladan l. Tout moun konnen pozisyon Tony sou radyo fas a majistra. Yo pa t janm byen. Yo pa t janm bay, men lè pou yo ansanm, ase souvan ke m kwaze yo ansanm. E te deyò m dèfwa. Gen de kote ki mande pou yo ansanm, yo ansanm. Ou konprann? Bon, si yo ka rive nan faz yo sou on jan lou ansanm. Non, men se, non, men se jan ke madanm nan di ke se ensiste l ensiste pou Tony monte Makolo 2 a. Bon, mwen menm sa, Ensiste pou l soti avè l. Sa mwen menm di ladan l, m panse ke lajistis sou plas. E madanm nan mande sa. E m panse ke majistra a tou, si vous êtes le maire titulaire de la ville de Port-de-Paix, gen yon adjwen ki mouri nan yon aksidan. Sur le plan sécuritaire, m dakò ke ou ka mete w a kouvè yè paske lari a cho, men demen maten fò w rele komisè gouvèneman, ou rele dwayen, delege departemantal, pou di yo ke me sa k te rive, kounye a me ki kote ou ye, epi jodi a lè y ap pale avè w otomatikman, fò se ta nan ministè enteryè w ta ye la pou w chita ap pale avèk moun yo pa rapò avèk sa ki rive an. E mwen menm sa ki etone m sèlman se le fèt ke majistra Yanick talè la di ke li pa gen kontwòl mè titilè la, paske otomatikman se yon aksidan si w a kouvè pou rezon de sekirite avèk moun pou kominike se avèk Yanick. Èske w konnen ke an Ayiti depi w ap kondwi nenpòt veyikil ke li ye a ou fè aksidan yo arete w otomatikman? Non, men kounye a si se lè w prale. Depi gen moun mouri. Non, ou wè la? E sesi pa sèlman an Ayiti men an Repiblik Dominikèn. Wi, nòmal. Nòmal. Depi w ap kondwi veyikil, ou wè kote w prale la? Gen moun mouri. Yo arete w, mon frè. Yo arete w, yo arete w pou 2 rezon. Premyèman, yo arete w pou pwòp sekirite tèt pa w menm. Dezyèmman, fò yo verifye èske ou se yon moun ki gen lisans ki apwopriye, pèmi avèk sa. Paske m pral ba w egzanp ki trè senp. Si kounye a la, mwen menm m moute yon jenn moun. Majistra Josué Alusma ta dwe yon bakòd, wi. Non, non, lapolis ta dwe arete majistra Josué Alusma, jodi a, li ta dwe nan gadavi. Nòmal. Ok, sesi, e sesi, ekoute, pou, paske li fè aksidan, li gen, se li t ap kondwi veyikil la. Veyikil la. Mentnan, si w di lafanm klè, wi. Èske l te gen lisans apwopriye pou l te kondwi, kondwi materyèl sa a? Nòmal. Ok, epi li gen pou l bay esplikasyon sou kijan aksidan fèt. Dayè, se sèl li menm ki ka bay esplikasyon. Se yo 3, se li menm avèk lòt moun, Tony pa la. Avèk lòt chofè ki te ansanm avè l la, ke madanm nan di sa. Kidonk, jodi a yo ta dwe arete misye. Li ta dwe nan gadavi. Ni li ni chofè a ta dwe ansanm pou di sa k pase a. Lajistis, lajistis, lajistis prè. E jodi a tou m panse ke majistra an kominikasyon, se yon nèg ki te nan radyo lòt bò tou, avan l vin isi. M panse ke si ta gon moun, avan menm ke madanm nan met voice la, Ann pran egzanp. Avan menm nou antre nan detay sa yo. Fò se moun ki te ta la tou pou l ap esplike moun kòman aksidan an fèt, kòman l pase. Jodi a Louko, se majistra pou t ap rele w, ki t ap rele demen maten, pou t ap di mesye, ban m esplike, paske m konnen Nòdwès gon ekout maten deba genyen, ban m esplike n kòman bagay la rive. Se pa kòmsi nou menm ki pou ap chèche. Lè sa m te di, sur le plan sécuritaire, m panse ke majistra te gen anpil travay pou l fè. Majistra pran lyann? Wi. Non, oh, yè monchè. Non, yè monchè. Yè si yo jwenn majistra, majistra pa la ankò. Li lage cha, wi. Alò, ki se atitid tout chofè ki fè aksidan ki gen moun mouri? Wi, nòmal. Atitid tout chofè ki fè aksidan gen moun mouri. Ou wè lajistis? Men antanke otorite. Antanke otorite. Se pa konsa pou l fèt. A ben jisteman. Non, kòm otorite. Non, kòm otorite. Otorite ou pa. Kòm otorite ou pa. Pa mwen menm, li ka otorite, nèg la ka estime ke sè dènye tan, gon gwo pwoblèm o nivo Pòdepè, anpil moun avè l. Li ka estime ke sou le plan sécuritaire, komisarya ka pa gon efektif kase pou pwoteje l, li kouri, men omwen fò ke kounye a la l te rele pou l di, swa m nan ministè enteryè, ou di m nan tèl komisarya, m vin chita pou m bay, m vin nan dcpj, m vin chita pou m bay tout esplikasyon pa rapò a sa k pase Pòdepè a. Se klè, se klè. E jodi an la, li pa dwe kite se chèche ap chèche l. Non. Li pa dwe kite se chèche ap chèche l. Non sèlman li te jwe wòl chofè, men lòske jijman pral fèt, kòman pou fè se ou k ap kondwi pandan chofè a la? Ou te ka chèche yon eskiz, nou pa jwenn chofè a. E chofè a se yon gwo temwen, wi. Chofè a se yon gwo temwen sou sa madanm nan ap di la. Chofè a se yon gwo temwen sou sa madanm nan ap di la. Chofè a la. Sa, sa konnen k rive? Pandan n ap pale a, gon lòt pwoblèm, wi. Talè a m t ap tande Assad ki t ap reyaji ladan l. Sa w konnen k rive pa rapò a reyalite o nivo dè vil de pwovens. Si w al sou paj Facebook, w ap wè ase souvan Majistra Alisma lage foto kote l sou, li sou materyèl kòmsi kòm nèg k ap travay. Pase ki sa k rive? Mwen m te di sa, m di nan eta Pòdepè ye la, an si ki a trè avèk salibrite, bay sal. On majistra te ka kite chita fè administrasyon voye ke chofè moun ya fè travay la. Ou pase an tèm de sipèvizyon. Se on 18 me ki ke moun yo nou fè yo reviv, dayè nou fè l avèk lekòl Kay Sè ki prèske gen 12 an depi li pa janm soti nan aktivite 18 me menm, epi tout lòt lekòl lavil la. Nou fè an sòt ke nou rebay yon lòt imaj paske nou te di sa nan tan pase. 18 me a te kòmanse vle retounen avèk yon non bay anbyans rara, menm moun konn ap peye majorèt danse. Ane a nou gade kòman nou ka resantre l premye ane a, jiskaske ane pwochèn nou fè yon lòt bagay, men m ap voye tout, m ap voye tout imaj yo ba ou, m ap voye tout bagay ba ou Pyè, pou wè ke gen yon lòt bagay ki fèt Pòdepè ane a. Ok, da vil Pòdepè. Ok. Kenbe la. Bon, ok, nou gen kanmenm. Epi gen senatè Kedler ki eskize yo paske misye di li t ap eseye antre an kontak avè l, li pa kapab. M panse ke disi menm si se demen, m ap. Si y ap fè eleksyon demen, se Kedler ap gen eleksyon. Si y ap fè eleksyon demen? Nan Nòdwès. Si yo mande m èske mwen, m ap, èske n ap fè l gen eleksyon demen? Se kanpay pou n fè pou li. Se kanpay pou n fè pou li. Kidonk l ap genyen. Depi m avè l, l ap genyen, monchè. Antouka. E m ap avè l. Ok. Bon, e nou chaje kwonik ba maten an. E nou gen 2 pwen pratikman ki sou tab la, mesye. Nou pral gade e se si ke dosye ou AVC te a Ezayi. N ap wè l demen. N ap wè. Ou AVC te, ou bay randevou lendi. Nou gen randevou demen, men nou gen randevou lendi, men demen avèk demen e vandredi nou gen dotre detay sou kesyon e dotre eleman denfòmasyon donk sou kesyon ou AVC te an. E men dosye dwòg di e ap gade kijan. Se Drug Enforcement Agency. Ap gade kijan. Gen anpil nèg ap sote la papa. Nèg k ap bay machin yo pou bwote dwòg.